Bonjou oubyen bonswa, depandaman de kilè e ki dat ou pral gade videyo sa. Non pa m se John Fred Valmé. Pou pi senp, ou ka sèlman di JF, m ap reponn ou an gran jan. Epi, baw! Jodi a m pote yon videyo pou ou ki trè enpòtan, m konnen ke anpil nan nou bezwen sa. M pote, nou kapab wè dèyè m nan la, m gen yon fon vè. M pral chwazi koulè ke m vle pou m mete sou li. M kapab mete wouj, m kapab mete ble, m kapab mete blan. Donk, m panse ke w kapab gentan gen yon ide de ki videyo ke m pote pou nou. Jodi a, m pote pou nou kòman e ki fason ki pi senp, ou di mwens ki pi rapid, ke w kapab itilize pou retire yon fon vè sou Adobe Premiere Pro. Fò m di nou ke Adobe Premiere Pro se yon pwogram ke ou kapab jwenn sou entènèt. Pa egzanp, ou ka al chache l sou YouTube, epi y ap esplike w, yo ka tou kite link lan pou ou, epi w chache tout fason pou w kapab telechaje l. Donk, ou kapab, sa se yon videyo apa pou m ta montre nou kòman nou kapab telechaje l. Men jodi a la, m pote pou nou kòman ou kapab retire yon fon vè sou Adobe Premiere Pro nan mwens ke 5 minit. Avan tou, m ap mande nou pou nou kapab abòne avèk chanèl sa ki se JF Production, kote sou li n ap jwenn anpil fòmasyon sou sa yo rele videyografi, kòman pou fè montaj, e m ap montre nou teknik tou, lè ke ou gen yon kamera, kòman pou kapab regle l pou l kapab ba w bèl imaj. Tout bagay sa yo w ap jwenn yo sou chanèl sa ki se JF Production. Pa bliye fè sa, sa fè m kontan anpil e sa fè m santi ke ou renmen travay ke m ap fè a, e m ap kontinye chèche e m ap kontinye pote bon jan enfòmasyon pou ou sou sa yo rele w montaj videyo a. So, m p ap pale anpil, m ap sèlman ale sou laptop mwen, m ap montre nou kòman pou nou kapab retire yon fon vè sou Adobe Premiere Pro. Ok, ok, ok. Pou pi rapid, mwen gentan mete tout bagay an plas pou m kapab montre nou egzanp kòman nou kapab retire yon fon vè nan yon videyo. Gen de videyo ki vini, pa egzanp, ou ta renmen parèt anndan televizyon sa, men l vini avèk yon fon vè, kòman ou kapab retire l san pwoblèm e pou ka parèt entènasyonal. Ou konnen lè w anndan tele, moun ap gade w anndan tele, yo ka rele anmwe la wi, misye popilè, ou konprann? Sa vle di, sou pwogram nan sèlman ou ka met tèt ou entènasyonal pa fòs. Se blag m ap fè. Ok. E kisa w ap bezwen? Pou kapab retire fon vè sa, w ap sèlman bezwen yon efè ki rele Ultra Key. Mwen Brezil yo di l Ultra Key. Mwen menm m pa konn li anglè, genlè sèl bagay k ap fè m pa ka pwofesè. Paske pwogram nan an anglè, tout sa m ap di, se lòbèy nèt mezanmi. Sèlman m tou di nou sa pa ri m paske mwen pa konn li anglè ditou ditou. Ok. E nou prale, nou pral chèche efè a ki se Ultra Key. Ultra Key. Ok. Kounye a ou pran l, ou glise l sou videyo a. Kounye a la, otomatikman, efè m nan sou videyo a. Kounye a la mwen gen aksè kounye a pou mwen al fè sa m vle, ki kote m vle retire, ki kote mwen vle chanje, ki modifikasyon ke m vle fè, kote, ki bò, nan ki ane, nan ki dat. Ok, la nou kapab wè, m fè yon bagay la san m pa pale, nan vede. Ok, w ale nan, ou kite defo, ou wè kote w ale a, w ale nan efè a. Sa se efè ki vini avèk pwogram nan, men sa se efè ou fèk mete a. Kounye a w ale nan efè ou fèk mete a ki make Ultra Key. Epi, w ale nan agresif. Ou fè l kòmsi pou efè a kapab brit, pou l moute brit sou fon vè la. Pou l kase dan l yon fwa. Epi, w ale nan ti kreyon sa a, ou tape nan ti kreyon an, epi ou pral chwazi kote ke ou vle retire a. Ou konprann mwen? Byen rapid, byen rapid, yon sèl klik, yon sèl klik, yon sèl klik, ou tèp. Mezanmi, gad yon mirak. Ou sèlman retire l. E se si, ou kapab fè sa tou, kankou mwen menm videyo ke m fè a, e entwodiksyon an se fon vè, mwen retire l. Mwen pa chwazi l kòm egzanp paske li gen dwa yon ti jan, li mande anpil travay paske mwen manke limyè pou m ta jwenn yon vè ki nòmal, nòmal a 100 pou 100. Men ou konnen vè sa li menm jan l fèt la, li retire pi rapid e pi fasil. Ok, donk, kounye a la kisa ou kapab fè? Si se yon moun ke w ap modifye, sèlman m te vle nou konnen kòman e ki efè ke ou kapab itilize pou kapab retire fon vè. Men lè se yon moun, li mande plis travay. Paske ou pral bezwen pou retire, gen de pati k ap yon ti jan blanch, sitou lè ke ou pa fè videyo a yon kote ki gen bon limyè bagay sa yo, dèfwa l konn ba w ti pwoblèm. Men kisa w ka fè, men si w bezwen mete non w, ou ka mete l, ou bezwen mete yon postè, ou ka mete l. Te m pran egzanp byen rapid. M al nan yon foto m pou m montre nou, se yon videyo m tou. Konnen m pa manke sa. Te m pran moso nan ti videyo sa ki an fon vè ankò. Oh m kwè l gentan anndan pwogram nan deja. Ok. Ki an fon vè, m ap pran ti moso. M pa bezwen moun tande pawòl mwen. So, m pap pale anpil, m ap sèlman ale sou laptop mwen, m ap montre nou kòman pou nou kapab retire yon fon vè sou Adobe Premiere Pro. Ok. M pran ti moso sa, san lapawòl. M te di m pap fè nou tande lapawòl mwen, nou gentan tande. M pran l, m pran videyo a sèlman. Kounye a m pral bezwen moute sa o pi wo pou ka gen espas pou m mete videyo a. Kounye a la sa m fè, m sèlman pran l, mwen glise l anba fon vè mwen. M gentan anndan l. M gentan anndan l lontan wi. Kounye a kisa w fè, w al nan efè pou ka chita l pi byen paske w konnen televizyon yon ti jan pi piti. W ale w chita, w kounye a la mwen menm mwen anndan tele. John se popilè. Ok, nou kapab wè sa a se konsa tou, si kankou m ta vle retire fon, oh, m pral montre nou yon bagay, yon degi m pral ba nou. Si kankou m ta vle tou retire fon vè mwen an la, mwen kapab itilize menm efè sa a ke m te mete sou li a, m ale nan kopye. Ou wè m pa t menm di m ap fè nou ale, ou kopye l. Epi otomatikman w al sou videyo a, kounye a w make pasta atribi. Kounye a ou Kounye a ou wè efè w la la, epi w tou taw. Kounye a la ou wè efè m nan li retire anndan fon vè la, li retire kareman anndan videyo a. So, se sa, li retire fon vè la pou mwen kareman san pwoblèm, otomatik. Bon, se te sa ke m te pote pou nou. M swete ke nou renmen l. E pa bliye abòne avèk chanèl la, paske pral gen bagay sou li. Sa yo se blag yo ye. M ap montre nou kòman pou nou kapab vini gran gran pwofesyonèl nan mond lan. E se te sa ke m te pote pou nou. So, mwen te kontan pote enfòmasyon sa a pou nou. E si nou renmen videyo a, m ap mande nou kapab pataje l ak zanmi w. Petèt ou konn pa nan domèn nan, men gen yon lòt moun ki bezwen l, gen yon lòt moun ke sa t ap itil anpil. So, pa neglije pataje l e kite yon like pou fè m santi ke travay la w apresye l. Paske m fèk kòmanse, m panse ke si nou ban m ankourajman, l ap ban m plis kouraj pou m kapab pote pi bon enfòmasyon e pi bèl travay. So, si w te renmen videyo a, fè m santi sa, kite yon kòmantè, di m kisa ke ou ta renmen m pote pou ou. E fò n pa bliye, non pa m se John Fred Valmé, men pou pi senp, sèlman di JF, m ap reponn ou an gran jan. Epi, baw!